Si w se yon debutan, ou pral nan ranch pou premye fwa, nan videyo sa, m pral di w tout sa w ap bezwen konnen e tout ekipman w ap bezwen pou al nan ranch lan. N ap pale de ekipman an premye. Premye bagay w ap bezwen lè w pral nan ranch, se yon ear pro. Ear pro a se yon kas k ap pèmèt ou pwoteje zòrèy ou. Ok, premyèman, lè w al nan yon ranch, w ap tire, gen moun k ap tire bò kote w, pa gen okenn ranch k ap kite w vini san yon ear pro. Oubyen, anpil ranch, sitou nan Amerika a, yo genyen yo pou lwe. Men li pi bon, swa sou Amazon oubyen w al nan yon gun store, w achte yon ear pro pou pwoteje zòrèy ou. Dezyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon eye pro. Eye pro an, se yon linèt, e genyen ki nwa, genyen ki konsa, li depann de si gen solèy ou pa, w ap bezwen lè w al tire tou pou pwoteje zye w, pou shell la pa voye nan zye w, pou poud bal la, pou blowback, bagay konsa. Sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou w genyen. Twazyèm bagay m ta konseye w pote, se bal pa w. Paske nòmalman, lè w al nan range, yo vann bal yo pi chè. Si w ka achte target ou tou, pou mete sou, ou ka achte target yo sou Amazon, yo mwen chè, ou al avèk target ou tou pou w ka save yon ti kòb. Paske anpil fwa, si w pa gen zam, w ap lwe zam, w ap achte bal, w ap lwe target, li ka vin anpil kòb. Paske youn nan bagay pou priyorize lè w se yon debitan, se training. Se training. Training enpòtan anpil. Paske si w ap depanse kòb nan bal, nan target, nan peye range, chak fwa w ale, m garanti w ke w ap dekouraje paske l ap koute w anpil, anpil, anpil kòb. So, li pi bon pou achte target pa w, li pi bon pou pote bal pa w, epi tou, lè w vin gen zam, li pi bon tou, of course, pou pote zam pa w, paske avèk si zam pa, si se zam sa w ap itilize pou self defense, si se zam sa w ap itilize pou pwoteje tèt ou, fanmi w, zanmi w, ou bezwen ke pou gen anpil repetisyon, anpil rep, anpil training avèk zam sa. Ok, youn nan bagay ou bezwen lè w ale nan range, pa janm pwente zam nan nan direksyon ki gen moun. Sa vle di, si w al nan range, chak range yo gen kazye yo. Lè w anndan kazye pa w la, si w ap vire pou w ale, ou pa sipoze vire konsa. Ou sipoze kite zam nan pwente sou direksyon range lan a tout tan. Se swa w depoze l sou tab la, oubyen w kite zam nan pwente sou direksyon. Sa vle di, si w ap pale avèk yon moun, w ap retire dwèt ou sou gachèt la, w ap vire tèt ou konsa w pale avèk moun nan. Ou pa sipoze pwente zam nan sou moun nan. Paske si gen yon range safety, range safety an, li ka tire w. Paske si w vire konsa sou li, l ap panse se vire w ap vire pou tire l. Se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan pou pwoteje tèt ou, pwoteje moun ki bò kote w. Pa janm pwente zam nan nan direksyon yon lòt moun anndan range lan. Zam nan sipoze toujou pwente down range. Dezyèm bagay ankò, a chak fwa w fin tire, retire dwèt ou sou trigger a. Gachèt la, dwèt ou pa sipoze sou li. Sa pa yon bon pratik pou toujou kenbe dwèt ou sou gachèt la. Toujou tcheke si zam nan safe, si zam nan pa gen yon bal ladan l. Kòman ou tcheke si yon zam pa gen bal ladan l? Ou pa nik fè konsa w gade. Ou gade, li pi, men menm sa yon bagay mwen renmen fè tou, lè m nan yon range avèk yon lòt moun, lè m fin tcheke, m ba yon lòt moun gade tou. Paske ou pa janm konnen. Donk, konprann, safety, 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 se youn nan bagay ke yo aprann mwen anpil nan training mwen nan lame an, safety, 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 safety. Ok? So, yon zam pa yon objè ki ka tire pou kò l, yon zam pa yon objè ke jan yo mete fè tankou bagay ki demonyak la. Donk, se moun k ap itilize l la, se moun k ap peze gachèt la, se moun sa vrèman ki pwoblèm nan. Donk, depi w respekte zam nan, e m pa panse ke zam nan ap derespekte w non. Palan de sa men, zam sa bèl anpil. Si nou bezwen yon videyo sou li, pou m di nou tout sa k sou li yo, fè m konnen. Peace.